Se yon manman, m gen pitit k ap vini. Pa gen youn nan nou, sa se abi li ye, ki laj li? Daïsha poko gen laj vrèman pou sa yo. Yon timoun pa ka gen 21 an, ki laj Fredly? Ou gen pitit tou, ou te konn livre l, ap livre l. Mezanmi, ou pa ka gen yon timoun. Mwen menm Bon, Daïsha pa ou wè mwen konsidere. menm, Fredly m pale avè li, se frè m li ye, m pap ba nou manti. Mwen se yon nèg ki trè saj. Franchman, m ap tande bagay sa, m ap mande èske se vre. Fredly son pwazon rat wi Ralph. Wi, Non, m ap mande èske se vre, paske pou jan m wè misye saj, li pale avè mwen. Gen de bagay mwen n ap di, n ap di de li menm la. Èske se vre? Èske li nan kraze medam yo vrèman vre? Men, mèt afè a di w sa. Men ou wè Fredly, ou te konn istwa Miss Boss a Fredly Ralph monchè. Bagay yo se sou rezo a yo ye. Bon, bon. Fredly a pa moun, ou pa ka pa moun konsa. Ou pa ka pa moun konsa. M jèn timoun. M te, m pa bezwen, m gen timoun k ap vini, m se yon manman. Kòman m pral fè? Kòman m pral fè m ap aksepte pou yon bagay? Se yon fi li ye. Si w te gen yon bagay entim, yon relasyon entim, ou wè yon foto toutouni ba ou, ou sipoze kenbe l antre mwen menm avè w. Ou fin kouche l. Èske m te konnen? Èske w te konnen? Èske Kada te konnen w te kouche l? Non. Si pawòl la pa t pale, Se paske w al fè moun pou nou fin kouche, w al nan baz, w al di konsa ke, oh, Daïsha se yon ti mango, yon ti mango, kòman, yon ti mango dou, yon ti mango dou, jan l di a la, tout moun pase, se yon M di w mensòl, poze m gen screenshot yo. So mwen gen moun k ap voye, mwen gen moun k ap voye request nan pou yo parèt nan videyo a, but m pa konnen, so si yo ka still voye request pou parèt nan videyo a. Paske la, opinyon tout moun konte. Men konnen men menm lè m ap fè ti live mwen, se espas lib li ye. Nou ka voye kòmantè nou tou. Mwen gen moun k ap di espas kòmantè an bloke, m pa konnen. Si se vre, mwen anpil moun ap kòmante la, m pa wè espas kòmantè a bloke la. Li pa kòmante fò moun yo follow. Gen moun se pou follow. Mwen menm mwen gen dwa kòmante, men mwen kòmantè ap monte la. Moun yo p ap follow, y ap vin monte nan live mwen. W ap follow pou monte. Wi, fò follow pou monte. Dayè, ou wè m te gentan pale avè w depi yè. M di w, e pa tout kesyon non, m ap asepte Daïsha reponn. Yo, paske Milova e baz mwen tou. M di w sa, Milova e baz mwen. Jiska prezan m ap pale avè w la. M mande Bondye kote m ye an m disparèt baz. M pa janm mande Milova sa k te pase poukisa Daïsha pa lakay li, ni m pa janm mande Daïsha sa k te pase poukisa l pa lakay Milova. Men lè w ap kouri pran devan, w ap vin fè menas, ou pral met foto toutouni deyò. Si yo konnen nan men w foto te ye, ke yo fè pran lari? Se yon bagay entèlijan w ap fè la? Kada, m pa dakò So pou nou menm, pou nou menm, pou nou menm se, se, se misye ki mete w deyò? 100%? M pa pral di 100%, Milova ladan l tou. Paske Kada m pa dakò avè w. Milova fè menas la paske Milova panse Daïsha pral pale de li. Kada m pa dakò avè w. Milova se yon pwazon rat li ye tou. Li te konn ap ankouraje tifi a nan medyokrite. Ou pa ka gen ti kouzin ou, w ap ankouraje l nan medyokrite. Se konsa moun sa ye, m twouve l m pa wè ki pwoblèm ki genyen men si yon moun chwazi ede yon moun. Tankou lè m ap ede Daïsha, m jwenn plizyè kòl. Oh pa ede tifi sa, pa ede tifi. Yo ki pwoblèm ki genyen w ede yon moun? Hein, m ta renmen konn ki pwoblèm Ayisyen gen tankou w ap ede yon moun. Ou pa bezwen èd la. So mwen gen moun k ap di anba live la se Milova ki voye Fredly, ou kwè? M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè Milova voye Fredly. Fredly se yon zanmi li ye, lòt tifi a se kouzin li li ye. Non, non, tande byen, men se fanmi, se fanmi li ye. E fanmi li ye. Poze tande. Ralph, ann kite sa. Men konnen w pa, sa w pa konnen pi gran pase w, frè m. Sèl sa m ka di w. Sa w pa konnen pi gran pase w. Bon, m pa konnen. Paske ou konnen se kounye a m ap konn de detay, men m panse ke fanmi konn plis ke zanmi. So, se timoun, bon. Si timoun nan lakay ou, li bon. Bon, pouki, men, m pa, men, gen kesyon pou m poze. So, poukisa li mete tifi a, kouzin li deyò? Mwen menm, mwen te pale a Milova, li di m konsa ke sa ap repwoche l yo, se pa vre. Se paske kouzin nan al nan telefòn li, epi li voye lòt bagay bay medya, l fache, epi kounye a, gen diskisyon, li mete l deyò. So, de sa n ap repwoche l yo, se pa vre. Okontrè, Milova, sa depan jan n ap pale, tann, tann. Sa depan jan n ap pale. Jan kouzin nan ap pale jodi, Milova fè m konnen l ap vin nan emisyon an tou. E m ap akeyi l nan emisyon an tou. E pèsonn pa ka rele pou di pa pran l. M swete ke nou pa bay manti. Hein? E pèsonn pa ka rele w tou pou yo di w pa pran l. Non, pèsonn pa ka di m pa pran l. Non, pa gen bagay sa. E sa m ap di, kijan fè li yon pwoblèm pou Daïsha Emale? Bon, bon, m pa konnen. So, se, gen de bagay nou konnen. So, èske bagay yo pèsonèl, jan ke, bon, jan ke men menm n ap pale la, se ke, e, Milova di m konsa ke, so, sa ap repwoche l yo, se pa vre. Amen, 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 amen. Voice yo la. Ebyen madanm, si gen bagay nou konnen, pale pawòl yo, pase men m tande e konnen m vin konnen, m vin dèyè konnen tou. Sa vle di, yo ka defann tèt yo, men Daïsha menm pa ka defann tèt li. Prèv yo pou m voye ba ou mwen menm. E prèv yo m ap voye ba ou, m p ap pale anpil. M ap voye w a tande w a zòrèy ou. Si w konn vwa Milova, w konn bouch Milova. Pou zen an fini. Antouka, m swete w byen jwe. Bagay la genlè pral pran gwo ayè wi la. Men e, men monchè o, e gwo bagay k ap debat la wi. M di w sa Ralph, wè tout lè Daïsha deyò an, tout lè Daïsha deyò an, password li nan men m, di w m wè tout mesaj. Sa pou m te screenshot m screenshot. Konprann? Sèl sa yo t ap pale, mwen remake pa te gen lè se sèl bagay konpa oubyen Daïsha te kouche ak konpa. Petèt sa wi, m pa gen prèv de li. Men gen lòt bagay ki verite. M tande afè konpa, m tande afè konpa tou wi. Men yo di m se bagay konpa e pa vre non. M pa gen verite sa, m pa gen prèv lan. Ok. Men konpa, se kiyès, m tande konpa, kiyès ki konpa li menm? Love me Vèti, m pa konnen jan l rele, mesye konpa, love me kisa? Oh nèg ki, nèg ki, nèg k ap fè fim toujou? Yes. Mèt Fanfan nan li domine, mèt Fanfan. Ok. Gon dam ki rele mwen, ki Etazini, li rele m nan nimewo New York. Oparavan, lè l t ap esplike m bagay sa yo, l di m konsa ke demwazèl la, prèske moun ki vin choute lòt bò a, E li renmen avè yo, kouzin nan karel avè yo, Fredly karel a Fredly, tifi a, on pakèt lòbèy. Pase, franchman, kesyon sa yo m la pou m poze e Daïsha si l vin nan show m nan, m p ap ba nou manti fò m poze l. Baz m te di w sa, gen de kesyon m p ap asepte yo poze, men jan moun yo ap fè l la, y ap chache Li gen dwa pa reponn si l vle, men fòk yo pale. Y ap chache parèt pou pi bon, ou wè m di w m ba w aksè poze nenpòt kesyon. So kounye a la, si se manti, si se manti kounye a la, kounye a la, nou kapab gen Milova ki pou vin defann tèt li, pou l vin di si se manti, se verite. Dayè tout, dayè tout moun k ap swiv mwen sou Instagram, nenpòt sa m poste, moun yo toujou ap di, Paske ban m di w, tout sa ke m tande yo, tout sa ke m tande yo, m pale avèk Milova, Milova di m se manti. Get, yo, m ale tande. Tifi an, se, li di m tifi an se atis, li bezwen atis. Ah, m ale. Se nan telefòn li l ale pou l ap pran bagay voye ale. Se sa m konnen, m repete. Bon, Hello? Wi, Raph, gon paj pou rele la, paj la rele Chama 0690. Chama. Men gon pakèt moun ap voye request ban mwen m pa wè, m pa vrèman. Pran Chama, Chama 0690. Chama 0690, ok. M wè li. M envite, m voye envitasyon ba li. Bann si l ap reponn. E li di w rele l. Ok. M voye. Ok, hello? Hello? Yes, hello? Hello? Hello, ou pa tande m? Wi, m tande w, kounye w mèt pale, wi, m tande w. Ralph, kòman w ye? Enben nou la wi, n ap debat. M wè jan, m wè jan, m wè jan pran wi la. Ah, Ralph, gen pakèt zen ou pa konnen paske sou Facebook M pa konnen, wi, m pa konnen. Ou wè nan sinema sa, fanm manje fanm, gason moute moun, se moun manje moun nan sinema. Daïsha sa son tifi ki tèlman viktim nan sinema sa, franchman, kòman map mande kòman yon moun ta fè kouzin mwen, yon ti kouzin mwen ta lakay mwen, pou chak moun ki byen avèk mwen, moun nan pa gen respè pou mwen pou lap monte kouzin mwen. Si m asepte, sè ke m gon bagay mwen konn fè tou. E Milova te di nan yon live, Daïsha konn tout sekrè l. E Milova konnen Daïsha konn anpil bagay de li menm, se sak fè Milova ap bare Daïsha, paske konnen Milova gon yon nèg nan lavi l, ti pope l la. Li pè pou nèg la pa kite l. E lap fè, lap fè tenten, li pè pou nonl pa pran lari, but men Daïsha konn anpil bagay. So, tifi sa e pa sèlman Fredly kap fèl menas, tout lòt moun nan sinema ka fèl menas poul pa pale. Ok, ok. Mwen menm sa kem paka konprann yon tifi, menm lè paranw paka edew, men tifi sa pa gen tèt ditou. Ou pa panse ou pa yon jèn timoun pou kite moun ap abizew konsa. Ou konprann Ralph? Paske a 21 ans, ou ka sipoze gen bagay ou ka panse. Wi. Fò ka gade sa ka bon pou ou al lekòl, se swa ou al lekòl, kòman ou fè pou kite tout moun ap abizew, tout moun ki vle abizew, fè sa yo vle. E sa m pa ka konprann, e Milova pou yon moun lakay ou, depi timoun nan parèt lèd, se ou k parèt lèd. Repitasyon se pou ou pa bon, kòman ou ka fè manman timoun nan konfye w a yon timoun, pou l tande non timoun nan tout grimas, kote siveyans lan Ralph? E Fredly se best friend Milova. Si w se best friend Milova, kòman w fè pou Fredly ap manje timoun lakay ou, ou pa di anyen, li toujou still ret zanmi w? Kijan de, èske w pa dakò, èske w pa, èske w pa konplis? Yon timoun k ap dòmi leve lakay ou, si l gen pwoblèm se ou menm k ap gen e pote non kouzin ou. Kòman w fè Fredly di l se manadjè lòt dam nan, Epi pou w ap fè tout malpwòpte sa. Ou vin pwopoze w antre nan sinema anba medam yo. Fredly ap manje moun, li bezwen manadjè tout moun. Mwen m pa ka konprann bagay sa. Kòman Fredly santi antanke yon medya k ap bay konsèy, yon medya k ap pote nouvèl, k ap enfòme pèp la, k ap enstwi yon pèp, epi se w k ap fè salte ankò avèk timoun sa w ap abize l. Ou fè l voye foto kò l ba ou kounye a w ap menase l avèk li, fè paj pou w ap menase l avèk li. Kòman sa sa vle di? Non, m pa fin tèlman renmen, m pa renmen sa, m pa renmen sa. Si moun nan konfye w foto toutouni, lage l nan lari, m pa renmen mouvman sa. E pou sa m plis kanpe paske m pa renmen sa. Premyèman, ou kouche l, ou kouche l, epi w ap menase l avèk foto toutouni l. Sa vle di, wè ti dam sa k ap vin nan live la, Ralph, Ayiti pa bon se vre. Mwen pè pou li. Li ka mouri. Premyèman, bò kot Milova, mwen pè pou li. Milova se yon ti nèg tèlman rizèz, Ralph. Li pa, li ka kriye nan live wa wi. Li ka kriye, l abitye kriye. Milova ka kriye, ka kriye, ka kriye. Milova te di a bouch li poko janm ansent nan lavi l. Si w wè pwòp djòl Milova k ap di Milova, Milova di wi, wi, m konnen m jete pitit. Ou jete pitit ou menm jete pitit tou. Nou tou lè de jete pitit. Milova di jete pitit avèk pwòp bouch pa l. Gen anpil vwa ki deyò wi. La. Tande Ralph, tande Ralph. Pa vrèman gen yon kote serye yon jèn kapab di ban m al aprann, ban m antre nan sinema, si n oblije kouche l, èske, m pa konprann. Alòske m wè moun ki vin nan casting yo, yo konn mande kòb yo peye. So kòman bagay sa ye la menm? Men kòman li ye Ralph, bon m di w ti bagay. Ou konnen reyalite Ayiti kòman li ye. Majorite jèn fi yo, yo pa vrèman gen mwayen. Depi w ap vin nan sinema se moun ki pa gen paran vrèman vre ki pou resevwa l, se moun ki sou kont gason se de bagay tou. Nan sinema sa depi moun nan gen yon ti YouTube, li ka gen yon ti popilarite, pou l fè w jwe yon wòl, pou l fè w atis, fòk li kouche w. Oh oh. Men èske l obligatwa? Èske l oblije? Se prensip la sa nan sinema. Se menm jan lwa chèche yon travay Ayiti tou. Yo konn mande fè w kouche, se menm jan lwa ye nan sinema. Si w pa ka dakò kouche a sa, ou p ap atis, ou p ap pase, ou p ap sesi. Se moun manje, moun renmen a moun. Ou wè, majorite ladan yo se menm, e menm moun nan sinema yo renmen ankò. An kachèt, pa an kachèt, len ap drive lòt, epi tout nèt pa gen anpil laj, tout vye timoun yo ye. Epi tout nan, tout vye timoun yo, tout nèt pa gen, pa gen moun ki gen 30 an nan sinema a non. Menm si w wè cheve yo kòmanse blanch, tout se 26 an, 25 an, 24 an, 23 an yo gen. Ralph, bagay yo anpil nan sinema sa a. Y ap sere laj yo, panse se timoun yo ye. Anpil ladan yo tou, Ralph, ou konnen, Ayiti konn kòman kriz la ye, paran yo pa vrèman gen mwayen. Gen anpil ladan se gason ki ba yon ti kòb, gen anpil moun ki antre nan sinema, yo pa antre nan sinema paske yo renmen sinema. Yo antre nan sinema pou grangou. Yo antre nan sinema pou mizè, pou bezwen. E sa ki fè anpil fwa, Men sinema son bèl bagay li ye, men gen moun m konnen ki kapab antre nan sinema paske yo renmen li. Men èske li fòseman se pou grangou? Pou lajan, pou YouTube yo antre nan sinema. Pou YouTube la, pou lajan. Anpil ladan yo, yes, se sa ki koze yo antre nan sinema. Mwen menm la gon pwodiksyon ke m pral mete kanpe an Ayiti la, m pa bezwen fè l paske moun e pou grangou y ap vini? Y ap vini, depi yo wè w gon bèl chanèl YouTube k ap bay kòb, yo konnen w ka bay kòb, y ap vini. Epi si w pa ka manje moun tou w p ap ka bon. E konsa li ye lòt bò a. E fò w bon sou maji w tou pou al fè sinema Ayiti. Ayiti se yon peyi, mwen pwosè m pa konn, bò sa m pa konn sa k ap pase yo. Paske sinema sa vin tèlman gaye, vin tèlman santi kri, m pa ka konprann. So sinema vin vrèman raz, nan yon sans. Daïsha sa se yon tifi ki twomatize Ralph. Yo abize l, l ap pran presyon bò kot kouzin li, Kouzin nan gen tèlman gen prèv nan men Daïsha. Depi Daïsha gen malè li pa mete prèv Milova deyò, ou mèt kwè m apre 2 3, 2 3 mwa Milova eh Daïsha ap mouri. Believe me Ralph. E sak fè piga yon moun gen malè poze Daïsha kesyon de Milova nan live. Menm e fanmi li e pwoteje l. Daïsha son timoun li ye, li gen avni devan l toujou. Se paske Daïsha pa kenbe koko l nan men l, kilòt Daïsha genlè sou jenou l li ye. Lè w son jèn timoun tou, m pa bay Daïsha, Daïsha pa inosant Ralph, ou konn sa? Mwen menm, mwen menm, depi a, depi, depi, depi m ap leve, m gen yon matirite pou m kontwole tèt mwen. Men Daïsha, w al lekòl, ou nan Pòtoprens, ou wè moun, ou nan sinema, ou gade moun, ou wè kòman bagay yo ye. Wè w ap bay moun desann kilòt ou tout jounen konsa, sa ap ravil ou, ou nan renmen a sa, renmen a sa. Èske kòman w santi w? Kòman paran w feel? Kijan, kòman w santi, kòman w panse demen pral ye pou w ap mache kouche, kouche, kouche a tout moun, li pa fè sans, li pa, menm lè n ap pale pou Daïsha. Jan w pale la kòmsi l kouche yon pakèt bann lòt moun, men kòm sa se lòt Anpil moun nan sinema, anpil moun nan sinema, anpil moun nan sinema kouche Daïsha. Epi yo avili l ankò. Antanke yon zanmi pa pwoteje ni zanmi an ni kouzin nan tou. E se la pou wè, e Milova pa renmen Daïsha. Si l te renmen Daïsha, menm si l te konnen tifi a te fè l avèk Lion, li pa t sipoze al di Fedna sa. Se pa renmen se pa renmen Milova renmen Fedna konsa. Toujou lap fè fèzè sou Fedna, toujou lap trèt Fedna, gen voice ki deyò. But, men se kouzin ou, twal sal lave nan fanmi. Ou konprann sa m di w lan? Fòk ou pwoteje. oblije, paske wont la e pou Milova li, paske se lakay ou timoun nan te, se lakay ou ta fè salte, anndan kay ou a, li ta sipoze di, kòman sa sa fèt? Èske ki sekrè ou genyen ki fè tout sa ap pase? Wi, kiyès sa? M wè moun sa voye friend request. Kiyès sa? Mèt pale. Bon, bay moun sa fon ti pale toujou. Moun sa mèt fon ti pale. Non, non. Yeah. So sa m t ap di nan bagay sa, se, like, m pa konn, like, poukisa, like, se yon jèn parèy nou, olye, like, pou n ta, like, pale avè l, bagay sa yo, nou pito, like, ap desann li ba, like, sa pa fè okenn sans, man. Like, bon, sa k ap fèt nan la, e pa nou menm, e pa nou menm k ap fè sa, non, se moun ki nan kont avè l yo. Non, non, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen, m konnen, like, mwen menm se plent yo pote. Yo pote m plent pou moun sa yo, pou m wè si m te ka fè yon bagay pou yo, paske le pi souvan, lè w konnen yon nèg tankou m, se yon gwo gwo medya, bagay la vin pale ladan l, y ap pran men yo. Y ap pran men yo. M konnen, m konnen e pa nou menm, e pa like, e pa nou menm k ap fè sa. Lòt moun ki vle. Bagay sa yo. Wi. Ou konn sa li vle di w, men sa mesye a vle di w. Gen yon zen ou pa t konnen, tande Ralph. Wi. Te gen yon zen mwa pase sou entènèt la kote zen Milova Daïsha, te gen anpil avilisman te fèt, ou pa konnen zen sa yo. Se kèk mesaj pou yo voye ba ou. Se pran san w pou jwenn zen an byen. Paske zen yo anpil, zen yo pwès, yo santi kri. Gen anpil voice note ki deyò, gen anpil mesaj ki deyò, gen anpil bagay ki deyò. Te gen yon zen mwa pase la, antre Milova, Daïsha, yon lòt dam ankò, tout Doudoun, yon pakèt zen, anpil medya, yon pakèt zen te melanje. Kòmsi sa vle di zen an, yo, ti fi sa gentan sot avili, li gentan parèt lèd deja. So sa ke ou gen pou fè la Ralph, menm si w ap ede Daïsha, w ap fè live lan, fòk ou kapab ba l konsèy pou antanke yon papa. M konnen se yon papa ou ye. Se yon papa ou ye, pran l pale avè l pou l chanje. Li kapab fè erè sa, men demen pou l pa fè l ankò, pou l pa rekòmanse ankò. Si w vle, si w vle, yeah. Kada vle de Daïsha, e pa sèlman lajan ou ede yon moun. Men lè w ap ba l lajan, fè moral li, pale avè l. Fè l konprann lavi, petèt li gen dwa pa gen matirite, paske laj pa bay moun matirite. Li gen dwa te gen 20 konbyen tan pa gen matirite, ou konprann Ralph? Li timoun. Antanke m konnen se yon papa ou ye, se yon byen konprann ou ye, pale avè l, Ralph toujou, Daïsha ka pale avè w, pale avè l, fè moral li tou. Avan ke menm si n ap fè live yo, n ap pale de lòt moun yo tou, paske gen anpil bagay, si Daïsha pa t ba yo antre, yo pa t ap fè l tou. Men se kote li ye a, antouraj li pa bon. Epi tou, nan pati moun sa yo, se moun manje moun, e li wè se moun manje moun, bay chawa Non men m pa ka fin, m pa ka kapab fin kwè paske se fanmi l Milova ye, m pa kwè. E pa pou fanmi, majorite medam yo e sa y ap fè, se sa y ap fè, se len renmen a lòt, len jete pitit pou lòt, len koupe a lòt, se konsa li ye. Yo vire sinema a, yo vire sinema a tèt anba, Ralph. Pa gen sinema w konnen an non. Pa gen sinema w konnen, because se bagay YouTube sa pou bay moun nan kominote, fon se bagay fòk ka kouche l, pou depi moun nan pote yon ti non, li gen yon ti non kòmsi li son aktè, moun konnen li, so avèk ti tit sa l ap manje moun desann moun. Afè w ap di, afè w ap di konsa ou pa ka, ou pa ka kwè se kouzin. Se premye fwa w tande sè tiye sè? Se premye fwa w tande frè touye frè? Se premye fwa w tande manman touye pitit? Sa ou pa t konnen yo, Ralph? Se premye fwa w tande sa fèt? Wi, m konn tande sa. Epi w ap di kouzin kisa? Bon, si li kouzin li ta renmen pou tout dega sa pase lakay ou. Milova ou prèt pou avili, a n ap avili fè yon seri bagay. Milova mèt pwòp, tifi sa pa pwòp non. Ki bagay kouzin w ap di la Ralph? Sa bagay kouzin ke w pa konn pran nonm kouzin, ou ta etone pou wè Milova pran nonm Daïsha, Daïsha pran nonm Milova. Ou pa etone yo pran menm nèg. Ki bagay kouzin w ap pale la Ralph? Bagay sa egziste? Pa pou souple la koze kouzin ou an. Kouzin kisa? Bon son, ou ka zanmi Milova se vre, but chèche zen an pi byen. M konprann Milova son tifi ki rizèz anpil. Bon li ka kriye li menm, sa m pa gen pwoblèm pou l kriye paske fò l defann tèt li, ou konprann? Men tout moun konn zen yo, zen yo la, zen yo deyò. Zen yo nan lari. Zen yo nan lari, zen yo sal, zen yo lèd. Mwen mwen lèd. Pou mwen menm antanke fi, mwen wont pou Daïsha, mwen wont pou Milova. Antanke ti kouzin mwen. Wè si m gon moun lakay mwen yon bagay lèd pase, se mwen ki pou avan. Paske se fanmi vòlè ki wont pou vòlè. I mean like tout moun like tout moun like fè erè like pa gen okenn moun nan mond lan ki fè erè like kankou Ki pa fè erè. Yeah, se aprann pou aprann li paske like toutotan ou pa aprann de erè ou fè a ou pap avanse like li kounya la m byen kwè li aprann de erè li fè yo paske like m kwè Daïsha like m pa konnen l pèsonèlman, men m kwè like kankou li gen yon bon avni, yon bon avni. Men èske Daïsha jwe feyton? Èske li jwe feyton? Èske li jwe feyton? Wi, li jwe avèk Milova, li jwe feyton, li fè ti feyton. M konprann sa w di an wi, tout moun fè erè, ban m di w byen. M ka ap fè erè, w ap fè erè, e menm jan m gen dwa sal, m pa janm wè si m sal. Ou ka wè m sal. Malgre w di mwen sal, m ka fache. Gon bagay yo rele konsyans. Si m pa gen konsyans pou m wè eta tèt mwen, kiyès mwen ye, m p ap janm wè erè ke m fè. M p ap janm korije. M ap wè se plezi tèt mwen, m pito di konsa, oh m granmoun fò m fè tèt mwen plezi, sa m ap di. Pou tout moun fè erè. Erè se lè w asepte ke w fè erè. Si w pa asepte w pa fè erè non, e pa vre Ral? Wi, wi, wi. Moun nan, ou ka di moun nan se erè li fè, pou li menm li pa fè, li di l ap fè tèt li plezi. Se chèche konnen, èske moun nan gen konsyans? Èske l prè pou l jije pwòp tèt pa l avan? Se menm jan tout moun ap di tout fanm se bouzen, se vre tout moun, tout fanm se bouzen, men nou pa menm bouzen, w a konprann Ralph? M konprann. I mean, m pa kwè nan fanm se bouzen sa, like, m pa konnen men menm. Non, yo di tout fanm se bouzen, men tout, gen nou chak wè tout fanm bouzen an se yon echèl li ye wi Ralph. Echèl li ye. Si w rete nan ba, si pi ba, w ap kritike bouzen ki anlè a, ki monte a. But gen tout kalte bouzen, so, se yon kesyon de konsyans, kòman pou tout moun ou kapab fè erè, depi ou rekonèt ke sa w fè a li pa bon, ou kapab chanje. Sa vle di si nou ap ede Daïsha, pale ansanm avèk li tou, fè moral, paske li pa lèd timoun, li se yon timoun kanmenm, li gen anpil avni devan, depi w al lekòl. Enben, e sa m ap di a, like, kankou li gen anpil avni, li gen anpil avni devan, like, yeah. Gen anpil bagay ou ka fè nan sosyete a, ou kapab, paske si w al lekòl, ou kapab minis, ou kapab prezidan, ou kapab tout bagay nan lavi, ou pa janm konnen. Ou ka gon nèg ki vin pran epi menm pwòp fanmi w ankò kraze w, di w pa konn tifi sa, li jete pitit wi, paske gason pa renmen fanm k ap jete pitit. Epi w vin rive nan demen ou pa ka fè timoun. Ou imajine w sa? Pou yon timoun lakay mwen, l ap jete, mwen m ap wè a ki kè pou Milova vin pale mal de Daïsha. Pou m mande antanke yon moun ki, menm si w te gen 5 an, depi w ka pran yon timoun 2 zan met lakay la, si w ka responsab timoun sa. Si w ka responsab timoun sa. Li fè yon premye salte ou pa rele paran l pou di paran l sa. Ou sitirèz, ou tolere l lakay ou paske ou nan, ou konplis, paske ou nan mare sosis tou ki fè w dakò. E si w ta vin pale mal de timoun sa paske m pa konn ki kè, m pa konn ki konsyans ou ta gen. Se menm tenten an m rele yo. Menm tenten an yo ye. Ay mwen menm m pa renmen paske mwen menm m te gen ti kouzin mwen ki te lakay mwen lè m Ayiti. M kontwole sou yo. Si wè mwen m gen ti kouzin mwen ki te lakay mwen, m te pi gran pase yo. M pa di yo pa renmen Ralph. Men gen bagay m fè efò m vin avèk m vin avè l anndan kay la. Lè m pran yon nèg, m pa pran nèg pou plezi, pou bèl lanmou. M konnen se yon malerèz mwen te ye. M konn se yon moun ki pa genyen mwen ye. E m konnen m gen moun lakay mwen, m oblije pran yon moun ki pou konprann mwen, ki gen matirite, ki ka wè si m bezwen pou l ban mwen. Lè l ban mwen an, fò m kapab vin a yon bagay lakay mwen pou m bagay, paske m fò konnen men kiyès mwen ye. Paske m pa vin damou. Si w vle m toujou avè w, fò w ka ede m. Ebyen se konsa, si Milova t ap sipòte Daïsha vrèman vre, Daïsha gen de bagay Daïsha pa t ap fè. Pou ki rezon li fè? M pa konn pou ki rezon Daïsha t ap fè bagay sa yo. Ou konprann Ralph? Gen bagay mwen bat, m eseye bay ti kouzin mwen yo, pou yo pa fè nenpòt tenten epi pou m kapab rele aprè. Si w pa bay timoun nan, Ralph, epi w ap fè tenten devan l, li p ap respekte w, l ap fè nenpòt voksal sou ou tou. Wi. M ap mande kòman mennaj Milova a ap santi lè l ap tande bagay sa yo. Kòm gen gason ou pran tou, tèt li tou nan fouk ou, li pa wè, li pa tande. Yon bon gason, ou konn sa l ap fè? L ap kesyone tèt, l ap kesyone. Milova bat pou l bare l. Ou panse Milova se renmen l renmen Kada k fè l byen a Kada? Ou panse sa? Ok. Ou panse sa pou sa pou Kada konsa? Ou panse kòmsi, ou panse Milova se paske li renmen Kada k fè l byen a Kada? M konnen paske l konnen Kada di l ap ede Daïsha. Si Milova pa byen avèk Daïsha, ou panse kote Daïsha ye Milova t ap la? Ralph ou panse sa? Mwen e chak kote Daïsha pase Milova eseye bat pou l pa vle moun wè, te gen yon dam ki te pran pretèks di l ap ede Daïsha, ki t ap fè zen, Milova te gentan kouri mete barikad li pa vle moun ede Daïsha non, li pa vle pou ede Daïsha, li pa vle pou moun bay Daïsha non. Paske m pa gen pwoblèm pou live la fèt Ralph. Men fò asire w tou si Daïsha gen yon pwoblèm ou ap ede l, w ap kanpe avè l. Mwen menm, lè yo pot dosye mwen, enben tout se ben bay sekirite tou. Hein? Enben m bay sekirite tou nan cho m nan. Ou oblije, non, ou oblije bay sekirite si ou vle pou moun pale. M bay sekirite. Non, non, si ou vle pou Daïsha, pou Daïsha pale. Non, yo pote yon dosye pou mwen, n ap redije l la, men m pa konn sa k gen. Sa di se ou vle ke mwen, non. Ralph, ou son papa, ok? Ou son papa. Daïsha pa wi, m son papa, men ban m ti Paul. Daïsha se premye fwa men menm mwen pale avè l, se te talè a la, m wè l pè. Se pa yon moun vrèman m rekonèt. Se o fil dè tan, ou konnen moun nan, paske tout sa n ap di yo la, nou pa konn si se manti, si se verite. Non, Ralph, gi mesaj yo, gi prèv, gi prèv deyò. Mwen menm se nèg ki pale a prèv. Ou di men sa k pase, kounye a se Daïsha pou m mande èske li te koupe avèk entèl, se wi ou non, èske l te kraze avèk entèl wi ou non, èske Fredly te kraze l te bagay wi ou non. Men èske sa w ap di yo la èske se bagay ki veridik ou gen prèv lan men w? Èske Milova fè yo vre? Se Milova pou m mande oubyen pou l vin pale nan show an m poze l kesyon. Ralph, gen prèv deyò, gen anpil voice note, gen anpil prèv ki deyò, ok. Enben, voye voice yo ban mwen, voye prèv yo mwen, aprè mwen pale. Paske kounye a se deba, se deba mwen ap fè la. Men m pa pale san prèv. Men nan sans mwen di w lan, men nan sans m ap di w lan. Papa Milova, papa Daïsha pa sousye de Daïsha, Daïsha pa gen yon papa k kanpe avè l nan lavi l vrèman vre. Manman l pa gen pou l ede Daïsha. Fò w aprann konnen sa tou, Ralph. Gen de bagay, wè nan lavi lè pa gen moun ki pou ede w, Gen bagay ou oblije pa ka fè. Gen bagay ou oblije pa ka fè. Daïsha te ka pap vin defann tèt li, men fòk nou konn ki konsekans k ap vini dèyè pou li tou. Ki konsekans? Sa se ke l di nèg la taye a? E pa pou nèg la taye a. Sa depan de sa l pral di, jan l pral jere sa, paske gen konsekans, paske pa bliye, Ralph, gen anpil bagay ki pase nan sinema, Daïsha gen anpil, te gen anpil prèv, gen anpil bagay ki deyò. Ralph chèche konnen avan, avan w pale, paske Daïsha son timoun li ye, menm si w ap ede l vre, w ap fè live la, w ap sèlman fè live lan, but gade avèk avni pou Daïsha. Ou li di m ap ede l, ou lage nan ede. E pa ede kòmsi pou ba l mwayen paw, men nan sans Ralph, Ede l nan kisa? Lè w bay yon moun vwa pou l pale, se ede w ede l jwenn jistis li. Se yon vwa li fè pase paske live Ralph yo rive lwen. Tout moun tande l. Tout moun ap bay opinyon yo. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di lè ke w fè yon live, li sou, li t ap sou YouTube tout kote. Sa vle di fò w konn ki konsekans k ap vin dèyè tou pou li. Si w ap jwenn menas ou pa gen bwa dèyè bannann ou. Ke w fèmen bouch ou. Oubyen mete grenn nan dèyè w. Pou w bay zen an. Se konn nan jan w ap pale la kòmsi m te ka di w pa e mwen menm m di nou sa m pa m pa fè m pa fè m pa fè live tete lang. Ou konprann? M pa m pa m pa fè live tete lang. So se moun nan k konnen m poze l kesyon se li k konnen kisa l vle reponn. Men mwen menm m la pou m poze tout tip de kesyon sa m tande nan lari a sa k ap pase. Ebyen m pa enpo non m pa di nou pa sipoze fè live la non koz m konnen kòmsi m te tande Daïsha ap di li pa gen moun li bagay Non Daïsha ap konnen e Daïsha k pou konnen. Se li k konnen men li vin nan emisyon mwen m ap poze tout tip de kesyon m tande sa k bagay pèp la jan m bezwen konnen anpil moun ta renmen konnen èske l jete pitit èske li nan mache kay bòkò èske li nan fè krèy kay Milova a Milova menm on bò l on bò tout moun ta renmen konnen men zo vin fè nan kalalou. Wi l ap reponn kesyon yo wi men avan tou se li k konnen. Ou gen prèv yo nan lari a deja w ap jwenn yo deja. Èske w repete deja Ralph? Yo la deja M pa prèv yo konnen deyò, m pa gen m pa gen m pa gen gade m pa gen pyès prèv la se nou k pou voye prèv ban mwen. M pa gen pyès prèv la. Si gen prèv krèy t ap fèt bagay sa va di bon. Selon sa m wè se verite. Men bagay bagay e fret e tout bon. Konprann? Men mwen gon moun ki di men Daïsha, gon moun ki di men, gon moun ki di men Daïsha vle mouri la wi, sa l gen. Video krey, video krey Daïsha deyò, m pa konnen. Gen moun ki di video a deyò. Mezanmi 347 859 3362 la pou nou voye tout prèv pou mwen tande papa. Bon m lage ti nimewo telefòn mwen an la pase gen moun ki pa konn nimewo cho nan 347. Abe sa map di w la wi Ralph, kounya la pandan ke live la tout sa ap deyò la, li pat konnen si tap gen tout bagay sa yo te vle vin nan live lan, pandan ke bagay Wesley li a deyò, epi sa w panse a la tout bagay gen pa animal nan mal nèt kounya la, so se Fredly te bay. Eske moral li?